Chèf gang sal Ti Makak, lapolis bay misye plizyè frap anlè a. Misye gen plizyè sòlda l ki pran nan zizirit anlè a. Men e pa lapolis, medam mesye, ki tiye ti chèf gang sal, reprezantan Gran Ravin Vilaj de Dye a k rele Ti Makak la. Ebyen, misye se yon kidnaping misye al fè Tomasen 32. Lè misye al fè kidnaping sa Tomasen 32 anndan ka yon gran nèg, se te fin, se pou gran nèg la lavi l te fini. Misye, ou konnen nèg yo fè kay yo yon jan kote ke yo ka, depi lè Ti Makak ap antre kay moun, ap antre kay moun nan, nèg yo pa egare, gen anpil nan nèg yo ki aranje yo, yo fon seri de bagay nan kay yo, menm si w tire, gen nèg ou mèt tire lakay li la, li blende gwo pòt kote l ap dòmi an. Epi nèg yo mete yon ti espas, yon sòt de jou kote yo ka gade gang yo, epi nèg ki gen grenn nan testikil, nèg ki gen testikil nan fès yo, ap fann tèt vagabon yo. Ebyen se la misye al fon kidnaping, li te gon frè l ki la, misye te gon yon frè l nan kidnaping nan tou, misye ta lòd de twa sòlda, ebyen gran nèg sa di lavi ou lanmò, misye gen bal moute tou, misye gen bal li moute rèd tou, lè m di bal moute a, menm jan gang yo gen bal, gen bal depi yo pran w, ou pa ka pa mouri al mèt, ou pa gen tretman pou ou a, e menm jan tou, gran nèg la gen bal moute l tou. Se la ke misye panse ke se yon bagay fasil antre, menm jan l abitye antre pran moun li vle a, li panse l ap antre, al antre kot nèg sa, l annik pran sa l vle a. Misye di nan san nan san nèt, gran nèg sa nan Tomasen 32, misye fann nèg yo anba bal, Ti Makak pran nan vant, men sa k voye Ti Makak anba tè jounen jodi a, medam, mesye. Ebyen, lè misye pran bal, misye pa ka respire, misye pa ka pale, lòt vagabon parèy li yo trennen l, yo gentan kouri mete l nan machin, yo moute avèk li. Ebyen, nèg Izo, nèg sal yo ki gen medsen yo, yo ka al dèyè jan yo vle desann vilaj. Izo chèf gang sal avèk chèf gang sal Gran Ravin nan Ti Lapli. Yo voye yon sèten Ti Izo, Ti Izo. Ti Izo a se yon sòlda ki reprezantan, kòmsi se li ki chèf pwodiksyon 5 segonn. Se misye ki mèt, lè m di mèt la, se Izo ki kreye pwodiksyon 5 segonn. Pwodiksyon sa ki fè atis vin jwe pou li a, men se Ti Izo ki kontwole tout bagay nan pwodiksyon 5 segonn. Ti Izo a konn chante tou avèk Zé Pequeño, li konn chante avèk Tèt pa dwat sa nou wè ki gen pil bagay nan, li mete epeng nan tout figi l nèt, vye zanno nan tout nen l, nan tout figi l, nan tout lang li, nan tout je l. Enben sa rele Tèt pa dwat. Zé Pequeño a e sa k wo, e sa k wo a, ava vwazen, e sa k wo a, epi Ti Izo a, medam, mesye, nou ka ale menm sou TikTok n al make Ti Izo Vilaj de Dye, n ap jwenn li. E li k reprezante pwodiksyon 5 segonn. Sa vle di lè y ap peye atis, lè y ap peye atis lajan, se Ti Izo ki se direktè pwodiksyon 5 segonn, se li k peye atis yo, se li k peye freestalè yo, se li k peye nèg k ap fè drill, nèg ki X, nèg ki Y yo k pral jwe anba, e li k peye tout. Ki nan pwodiksyon 5 segonn ki rele Ti Izo. Ebyen se Ti Izo an pèsòn avèk de twa sòlda Ti Lapli e sòlda Izo ki moute nan machin blende anplis al chèche chèf gang sal Ti Makak la anlè a epi yo desann avè l. Men malerezman pou misye tout sa yo fè, tout sa yo fè pou chèf gang sal la finalman medam mesye l anba tè. Pa gen chans pou gang sal. Finalman chèf gang sal la atè. Men nan moman la yo di m ke nèg yo gentan plase yon chèf gang nan baz Ti Makak la, yo gentan plase yon chèf gang. Sonje m di nou nan menm atak sa a, gran nèg Thomasin 32 a, yo bay misye bal, yo bay yon frè misye bal nan ponyèt. Bal la nan ponyèt frè a jiskaprezan, medam, mesye. Ponyèt la kraze. Nou konprann? Se pou m di nou, depi w se gang, yo pa pran w jodi, y ap pran w demen. Ravaj Ti Makak fè, medam, mesye. Misye asasinen Bisrèt. Bisrèt. Misye asasinen plizyè nèg. Misye asasinen Jerry Toussaint kòmsa, pitit Dany Toussaint an. M kwè e sèl grenn pitit gason an, si m pa twonpe m. Misye fini a nèg la. Nèg sa gen tout mwayen sou latè pou l viv. Misye fini ak nèg la nan konplis avèk yon pakèt lòt ti vòlè. Men nèg ki tiye Jerry Toussaint yo, se pa vrèman Ti Makak ki touye l. Pafwa lè w touye nèg la a men w, se orijin lanmò a ki touye nèg la, se pa ou menm vrèman. E chèf gang sal Ti Makak, on pwodui de Ti Lapli e de chèf gang sal Izo nan tèt FESA anlè a. Pa bliye ke nèg sa yo se FESA yo ye te. FESA soti lokalite lè w moute Laboul yo. M konn al FESA paske m gen zanmi m ki te m te lekòl ansanm avèk li. Kounye a k pati. M te konn moute FESA alepòk lè m jèn ti gason, m ap fè senkyèm segondè, katriyèm segondè. Le samdi, M al fè sa, m konn al menm bwè ti kafe m fè sa kay manman zanmi m nan. Alepòk. Gon lè m te menm al travay fè sa menm. Tankou n ta pral nan katriyèm, nevyèm segondè, te gon ti egzamen leta. M te menm al travay yon jou samdi fè sa kay zanmi m nan. Yon ti andeyò m te twouve ke se Fon Batis mwen ye, se Akayè an nan mòn nan tèt nan mòn Akayè a, e kaziman la menm choz, menm gen tè wouj medam mesye. Sa vle di fè sa m konnen l, m konnen lekòl nasyonal la, dayè zanmi m nan te nan lekòl nasyonal la l te ye lè m te jèn. E gon kote ke yo konn fè fèt chanpèt, m konn tout la anlè Fesa. M bliye non yo, ti non, ti lokalite yo, m bliye yo. Men m konn Fesa an jeneral. Medam, mesye, nèg sal ti makak sa yo jwenn nèg Gran Ravin yo, ba yo minisyon, an palan de Ti Lapli avèk Izo, non sèlman ba yo minisyon, ba yo sòlda, paske nèg yo, yo rekrite jèn gason patou nan peyi a, epi ba yo gwo kòb ameriken pou pran swen fanmi yo, epi mete yo pou al nan batay, tiye lapolis, tiye moun. E moun ki te konn kont nèg sa yo, l rele sòlda chèf gang Krisla. Lè sa potko gen antant. Sòlda chèf gang Krisla a te konn kanpe anfas nèg sa yo via sekirite li yo ki nan Taraz, li bay Toto sekirite, li bay yon pakèt moun. Men Ti Makak rive yon lè, yo fin fè, yo fin frape Ti Makak, apre sa, Ti Makak tiye meyè sekirite Toto a anlè a. Depi lò, nèg yo bay Ti Makak yon replik, apre sa Vladimir Paraison vin vin avèk yon pakèt polisye, mete plase yo kay gran nèg anlè a, yo tire tire apre sa Ti Makak ale, epi Ti Makak jwe estrateji e li k konn raje, e li k konn vye wout yo lòt bò a, li pase sot Fesam, pase pa yon seri de ti wout, pa yon seri de ti wout, li vin tonbe kay gran nèg yo, li fann polisye yo anba bal. Gen polisye k mouri, nou pa konnen non medam mesye. Polisye sa yo genyen ki se mèsenè yo ye, sa vle di k pa nan enstitisyon ankò, men Vladimir Paraison ba yo djòb. Vladimir Paraison rekipere tout vye polisye revoke, vye polisye revoke pou krim, pou vòlò, pou tout bagay, li rekipere yo, epi li voye yo kay gran nèg, epi Vladimir Paraison menm ap fè gwo kòb li. Se li ba yo, li ba yo yon chapo, li ba yo yon chapo lapolis, ou gen dwa rive yon kote la, ou wè yon seri de vye dread, epi tatouraj tout bò kou yo, yo di w se polisye yo ye. E yo gen kouvèti Vladimir Paraison. Epi lage kay nèg yo anlè a nan zòn Taraz, epi ti makak manje tout. Genyen bagay ki pa pale paske nèg yo gen de lè yo pa fè pati enstitisyon an vre. Medam, mesye, bagay la pral dejenere nèt. Se aprè antant chèf gang Krisla vin Jovenel Moïse vin mouri. Krisla pa gen kòb li nan CAS ankò paske te gen yon ansyen direktè CAS, se Krisla ki te mete l. Se pandan Ariel Henry rive la, yo retire l, yo mete yon lòt direktri, yo mete yon direktris ki rele Edwine Tonton. Men ansyen direktè CAS ki te la, e poutèt sa m wè yo pa fè pyès rapò de misye. Misye li menm se li ki mete sòl, ki mete sòlda Krisla yo sou pewòl. Non sèlman l ba yo lajan, men anplis de sa, chak kanaval Krisla gen kòb li nan CAS pou l fè kanaval dè milyon e dè milyon de goud. Ebyen, lè Edwin Tonton vin vini, li koupe chèk Krisla, e sa k fè Krisla te di l t ap kidnape Edwin Tonton an. Epi, e l te voye di Edwin Tonton l ap tire sou machin li. E, a tout, epi l ap pran l a tout anplwaye l. Epi, medam, mesye, se de la etan, yo vin revoke direktè CAS Krisla te mete a. Epi, Krisla vin kòmanse pa gen mwayen finansye pou l bay sòlda l yo lajan, paske li pa ka jwenn lajan jan pou l jwenn nan. Ebyen, medam, mesye, se la Krisla pral jwenn yon antant avèk chèf gang sal Izo avèk gran patnè Gran Ravin nan. Ebyen, kounye a, depi nèg yo fè kòb, depi yo fè kidnaping, yo gen lajan, Krisla genyen yon pousantaj pou yo voye ba li menm pou l peye sòlda l, epi pou l pran swen tèt li. Sa vle di Krisla, pa rapò a jan sa te ye, e bwat leta k te konn ap voye chèk li ba li, voye pil mas kòb li, voye chèk bay tout sòlda l yo, epi voye mas kòb kach li ba li a, vin pa gen sa nan dènye gouvènman Ariel Henry a la. E via CAS yo te konn peye tout chèf gang sal Krisla yo. Ebyen, medam, mesye, Krisla vin jwenn yon antant avèk Izo, avèk Ti Lapli. Kidnaping, Krisla gen pousantaj li, pousantaj li pou l peye sòlda l e pou pa Krisla tou, pou ka gon lapè antre 2 gwoup gang sal sa yo, epi pou Ti Makak gen aksè pou l fè sa l vle, epi pou gang sa yo, lè yo vle fè yon bagay pou yo fè l sou teritwa nasyonal la. Ebyen, medam, mesye, nèg yo, Krisla kopye sou Ezekyèl, Pase alepòk pa t janm ka, kidnaping pa t janm ka sot sou Dèlma, pa t janm ka sot sou Chandmas pou antre Vilaj de Dye. Ebyen Exekiel.